Bonjou, bonjou tout moun e bonjou entènèt. E jodi a nou pote yon bon nouvèl pou ou e konsa tou li ka yon move nouvèl. E nou tout deja konnen ke depi 2020 an rantre, li rantre ansanm avèk yon viris k ap fè ravaj nan mond lan, ke yon viris ke pèsòn moun pa t espere. Men konsa tou isit nan Brezil, nou vin gen 2 pwoblèm kote ke yon Ayisyen ki derèspekte prezidan Brezil la. Li kanpe, li derespekte misye, li di misye konsa ke li pa prezidan ankò, tout moun ap tann pou l demisyone. Anpil Ayisyen ke jan yo konpòte lakay yo, lè w vin nan peyi moun nan se konsa ou konpòte. Sa k bay pwoblèm nan se paske Brezilyen, menm ke jan bagay la ye, menm ke yo pa renmen prezidan, p ap janm kanpe nan piblik pou yo pale de li konsa. Epi misye menm pa pè Bondye pou l vini pou l pale lèd konsa avèk yon prezidan. E daprè sa nou tande, e konsa tou ka ka vin pi mal pou Ayisyen. Nou poko janm konnen kòman sa pwal fini pou Ayisyen. Paske gen anpil moun ki di konsa ke prezidan pa t sipoze ouvè pòt pou jan de moun sa yo antre. Sa vle di ke kòmantè yo, kòmantè yo pa bèl menm, kòmantè yo lèd, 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 lèd. Yo pale mal anpil de Ayisyen e nou poko konnen kòman sa ap fini. Pou yon sèl grenn Ayisyen ki pral mete tout pèp ayisyen nan difikilte. E majorite empresa ki gen nan Brezil, se prèske se sou kont prezidan li ye. Alò, lè misye vini fè yon bagay konsa, nou konnen kòman sa pral ye. Kounye a, sa k pi mal la, ti respè yo te ban nou nan Brezil la, yo p ap ban nou l ankò. Yo p ap ban nou l ankò paske yon Ayisyen li derespekte yon prezidan. Byen tou ke li natiralize, m garanti ke si l te gen yon ti rezidans, yon ti rezidans 5 an nan men l, yon ti bagay 2 zan nan men l, li pa t ap fè frekan sa. Men li natiralize ke se Brezilyen. Sa k fè m mal la, paske l di konsa ke wi, m se Brezilyen, m se yon Ayisyen, men se Brezilyen m ye. Pa gen pwoblèm. Gen anpil etranje ki natiralize, li te ka di l konsa ke li se yon etranje ki natiralize. Dayè, li pa menm pale pòtigè a byen. Li pa menm pale pòtigè a byen. Yo ta konnen ke se yon etranje konsa, ou konprann? Paske gen anpil nwa nan Brezil. Men se lè l di ke li se yon Ayisyen, se sa k pwoblèm nan. E yo pale mal de Ayisyen. Kounye a, ti valè yo te ban nou, yo pral mete akote. Anpil Ayisyen pral nan difikilte pou jwenn travay e konsa tou li ka difisil tou pou yo jwenn dokiman. Sa vle di ke nou poko konnen kòman sa ap fini pou Ayisyen k ap viv nan Brezil. Ebyen, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo ankò.